Se ou k pou chwazi opòtinite. Se pa opòtinite k ap chwazi w. Pa chita lakay ou. Chèche yon travay pou fè. Ou kapab wè m nan lari an la jodi an la, mwen vin vann ak de Nwèl. Moman fèt lan pral rive, anpil moun bezwen ak de Nwèl pou yo mete lakay yo. Paske se opòtinite m ap chèche, kote bagay la pi bon an, se la m prale. Mwen wè ak de Nwèl la nan moman an, li vann anpil. Ebyen, mwen vin nan lari a, m vin vann ak de Nwèl. Sa pa etire anyen sou mwen. Ou mèt ap kritike m, sa pa koute m anyen. Gade kòman m fre. Èske kritik ou an ka etire anyen sou mwen? Lè m sot nan lari an la, mwen gen kòb nan pòch mwen. Sa kritik ou an pral fè pou mwen? Sa ka rive ou menm k ap kritike m nan ou pral dòmi san soupe. Mwen konn rèv mwen, mwen konn kisa m ap chèche, mwen konn kote m bezwen rive, ebyen m ap travay pou m kapab reyalize rèv mwen. Ou menm k ap gade videyo sa a, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l, se sèl fason ou kapab ede n fè travay la. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisler Delcius, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Avan ke m kòmanse videyo a, ou menm ki renmen travay la ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? W ap pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius, w ap abòne avèk chanèl la, lè w fin abòne asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. Nenpòt lè n lage yon videyo, videyo sa li menm li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason w kapab ede m fè travay la. Se brase m ap brase, kote bagay la bon an se la m ap pran l. Moman fèt la pral rive, anpil moun bezwen ak de Nwèl pou yo mete lakay yo. E mwen menm k ap chèche opòtinite, mwen wè se bèl moman pou m vann ak de Nwèl la. E nou kapab wè la, lanwit la, E se lè sa pou m vann ak de nwèl la paske se lè lanwit m kapab limen yo, nou kapab wè yo, yo vrèman bèl. Men ou menm k ap gade videyo sa ou ta renmen achte l paske li vrèman bèl. Ebyen se menm jan pou moun yo k ap pase nan machin nan tou, depi yo wè m ap vann ak de nwèl la la, yo anvi achte l paske depi m fin limen ak de nwèl yo, yo vrèman bèl. Mwen wè se bèl moman pou m te vin vann ak de nwèl la, ebyen mwen vin vann ak de nwèl. Vann ak de nwèl la pa retire anyen sou mwen. M ap toujou rete moun mwen ye a, mwen p ap chanje. Senpman m ap travay pou m reyalize rèv mwen. Ou menm ki kwè nan kritik, w ap kritike m, men kritik ou an p ap deranje m, paske m konn sa m vle, m konn kote m vle rive. Olye m al kenbe yon zam nan lari a, mwen prefere kenbe yon, mwen prefere vann ak de nwèl la pito. Si tout jèn ki ann Ayiti ki gen gwo zam nan men yo te chwazi fè menm jan ansanm avè m, enben, kote peyi a ye la jodi an, l pa t ap rive nan sitiyasyon sa a. Ann sispann kritike, ann ankouraje. E lè sa nap wè kòman fasilman lavi nou ap chanje. Epi m fin vann kounye a mwen pral lakay mwen malgre tout sa m te pote yo m pa vann tout non. Men mwen oblije ale kanmenm paske mwen wè lapli a pare. Lapli a kòmanse ap farinen la fòk mwen ale lakay mwen pou m al dòmi. Ebyen mwen pa fin vann demen si Dye vle bonè. Mwen fin vann kounye a mwen pral lakay mwen. E mwen te fè videyo sa pou m te kapab ankouraje w, ou menm ki son jèn menm jan ansanm avè m. Pafwa se konplèks avèk kritik y ap ba w yo ki fè w pè oze fè yon travay. Ebyen, mwen menm etanke yon jèn menm jan ansanm avè w, mwen fè l. Mwen ta swete ou menm ou fè menm jan ansanm avè m olye w al kenbe yon zam. Ou menm ki t ap gade videyo sa, pa neglije pataje l pou plis moun kapab wè l. Se sèl fason w kapab ede n fè travay la. Ke Bondye beni w, a la pwochèn. Pa bliye non m se Wisler Delcius, nèg san konplèks la. E m ap toujou pote videyo pou nou. E ke Bondye beni nou, a la pwochèn.